Salut e byenvini sou chanèl la. Jodi a m pote yon nouvèl videyo pou nou, se yon videyo m panse ki kapab enterese nou. Bay videyo a yon like si w deja apresye ide a, abòne a chanèl la si w poko fè sa pou w kapab resevwa tout nouvo videyo yo lè yo lage. Souvan anpil fanatik ta renmen konnen mennaj oubyen madanm oubyen mari atis feyton ke yo apresye anpil yo. Ebyen nan videyo jodi a nou pote pou ou kèk aktè, aktris ansanm avèk mennaj yo, oubyen madanm yo, oubyen mari yo. Avan menm videyo a kòmanse, kouri al di nan yon kòmantè kiyès ou panse ki mennaj Jules Jessica Anabelle. Premye opsyon, Doktè Dream, dezyèm opsyon, Dalonso Philippe DMK, twazyèm opsyon, yon etranje. Nan fen videyo a, n ap konnen kiyès ki te byen reponn ak kiyès ki pa t byen reponn. Premye moun nou genyen se Julio. Julio ke nou tout konnen sou non chanèl li an ki rele Julio Official. Ebyen Julio ki se yon jèn aktè nan sinema ayisyèn nan ki konn jwe nan laplipa feyton Alexa Esther di Jenny Queen yo. Ebyen, jan n kapab wè l sou foto a la, mennaj Julio Official rele Shenza. Moun nou kapab gade sou foto a la, sa se mennaj Julio ki se ti frè Alexa Esther ke nou tout konnen sou non Jenny Queen. Ebyen moun sa yo k ap mennen yon bèl vi e m rete kwè anpil fanatik kapab okouran de relasyon sa paske moun sa yo ki vrèman afiche yo sou Instagram. Sa vle di yo pa nan yon relasyon sekrèt. Lòt moun ke nou gen ankò se Christelle Etienne. Christelle Etienne ki se yon bèl aktris ki fè anpil pakou, premyèman nan pwodiksyon Wilmix Prod la e ki te vin nan staff MK Agency an e kounya ki gen pwòp chanèl pa l k ap jwe nan lòt feyton e ki ap jwe nan feyton sou chanèl pa l. Ebyen jan n kapab wè l sou foto a la, anpil fanatik swadizan te ka okouran deja, men tou anpil fanatik ta kapab pa t konnen kiyès ki mari Christelle Etienne. Jan n kapab di w sa, Christelle Etienne pa gen mennaj, se mari Christelle Etienne genyen. Jan w kapab gade sou foto a la, sa se mari Christelle Etienne. Lòt moun ke nou gen ankò, se Ricardo Nelson alyas Strong. Ebyen Ricardo Nelson, anpil moun ki sou YouTube k ap gade feyton, ki fanatik feyton, ki renmen sinema e ki aktif sou rezo sosyo yo, pa kapab di ke ou pa konnen kiyès ki Ricardo Nelson an oubyen kiyès ki Strong nan. Ebyen anpil fanatik ki renmen Ricardo Nelson ta renmen konnen kiyès ki mennaj Ricardo Nelson. Byen ke anpil nan yo te gentan konnen Fednaelle se te ex Ricardo Nelson e gen anpil fanatik tou ki kapab toujou konnen ke moun sa yo ansanm. Ebyen mennaj Ricardo Nelson se Alexa Esther ki pa lòt ke Jenny Queen. Lòt moun ke nou gen ankò se Elvire Duré. Elvire Duré ke nou tout konnen sou non l Elvire. Ebyen Elvire ki se yon bèl aktris nan sinema ayisyèn nan ke nou tout apresye anpil, ke nou tout renmen e ki ap jwe nan pwodiksyon Wilmix Prod la. E dènyeman ki te ban nou yon bèl prestasyon nan yon feyton ki te rele El a tout gâché. Ebyen jan n kapab wè l la, mennaj Elvire Duré se Johnny Theolus ke nou tout konnen sou non Fred e ki nan staff Wilmix Prod la osi. Lòt moun ke nou gen ankò se Lovemy Vertus. Lovemy Vertus ke nou tout konnen sou non Konpa oubyen sou non l Lovemy Vertus. Ebyen Lovemy Vertus ki se yon bèl aktè nan sinema ayisyèn nan ki gen yon bèl pakou, ki te nan staff Wilmix Prod la oparavan e ki te vin nan staff MK Agency an e kounya ki gen pwòp chanèl pa l kote l ap difize feyton pa l e kote l gen yon bèl show ki se show moman an aktyèlman la. Ebyen jan n kapab wè l la sou foto a la, sa se madanm Lovemy Vertus. Nou p ap di mennaj paske se madanm Lovemy Vertus, yo marye e yo gen timoun ansanm. Lòt moun ke nou gen ankò se Fednaelle Saïna François. Fednaelle Saïna François ke nou tout konnen sou rezo sosyo yo, prensipalman sou YouTube, e anpil fanatik kapab apresye demwazèl sa pou pèfòmans li e pou sajès ke l gen lakay li e sitou pou wòl ke l konn jwe nan feyton yo. Ebyen anpil fanatik tap renmen konnen kiyès ki mennaj Fednaelle François. Ebyen oparavan mennaj Fednaelle François se te Ricardo Nelson, ebyen pou kounya moun sa yo ki vin pa ansanm ankò, ebyen aktyèlman la Fednaelle François ki te afiche l ansanm avèk mennaj li ki se Ernest Georges ke nou tout konnen sou non Lion. Lòt moun ke nou gen ankò se Evens William René. Evens William René ke nou tout konnen sou non Anbwate Ekonò nan Une Tante Diabolique. Ebyen Anbwate jan n di l lan ki se yon bèl aktè ki toujou jwe nan feyton Alexa Esther yo ke nou tout kapab apresye e ke anpil nan nou tou kapab deteste pou wòl ke l jwe yo. Ebyen jan n kapab wè l sou foto a la, sa se mennaj Anbwate ke nou tout konnen sou non Sara. Sara ki se ti sè Jenny Queen ke nou tout konnen sou non Alexa Esther. Ebyen Sara se bèl e byen mennaj Evens William René. Lòt moun ke nou gen ankò se Ronald Martial Jean. Ronald Martial Jean ki se yon bèl aktè ki gen yon bon karyè, ki gen non tou e ki te nan pwodiksyon Wilmix Prod la aktyèlman la kap jwe nan feyton Ricardo Nelson yo kounya ke nou tout kapab konnen sou non Le Pharaon nan feyton ki rele Inceste kap dewoule aktyèlman la sou chanèl Ricardo Nelson an. Ebyen jan n kapab wè l sou foto a la, sa se madanm Ronald Martial Jean. E madanm Ronald Martial Jean ki se yon aktris osi ki gen yon bèl karyè nan sinema ayisyèn nan ki konn jwe nan laplipa feyton ansyen Wilmix Prod yo, sitou nan feyton aksyon yo, madam sa ki se yon bèl aktris ki konn jwe wòl li yo trè byen. Lòt moun ke nou gen ankò se Win Christoo. Win Christoo ki se yon bèl aktris, ki se yon jèn aktris osi ke nou tout kapab renmen anpil pou wòl ke l jwe yo e sitou pou stil li, pou fason l. Ebyen, Win Christoo, jan n kapab wè l sou foto a la, sa se mennaj Win Christoo ke nou tout konnen sou non Jamesly e sou non chanèl YouTube li ki se Jamesly Haiti aktyèlman ki gen yon bèl feyton k ap dewoule sou chanèl li a. Lòt moun ke nou gen ankò se Malpougra. Malpougra ke nou tout konnen sou non atis li ki se Malpougra e ki se yon bèl aktè ki ban nou anpil plezi, ki fè nou ri anpil nan laplipa wòl ke l konn jwe nan feyton yo oubyen nan ti videyo funny ke yo konn ap poste sou chanèl. Ebyen jan n kapab wè l sou foto a la, sa se mennaj Malpougra ke nou tout kapab konnen tou sou non Rachel ki konn abitye jwe nan feyton e nan ti videyo Malpougra konn ap sòti yo. Lòt moun ke nou gen ankò se Louis Islande. Louis Islande ki se yon bèl aktris nan sinema ayisyèn nan e ki gen yon bèl karyè, ki konn jwe wòl li yo trè byen. Ebyen jan n kapab wè l sou foto a la, sa se mennaj Louis Islande. Moun sa yo k ap mennen yon bèl vi ansanm. Lòt moun ke nou gen ankò se Adamo. Adamo, vrè non l ki se Adams Odigé, anpil nan nou kapab konnen l sou non Adamo oubyen Nèg Bòy la. Ebyen, jan n kapab wè l sou foto a la, sa se mennaj Nèg Bòy la, ke nou tout swadizan kapab konnen demwazèl la tou, ki rele Daïsha e ki konn jwe nan feyton MK Agency yo. Byen ke sa gen kèlke tan depi nou pa retwouve demwazèl sa nan feyton MK yo ankò. Lòt moun ke nou gen ankò se Rosie Pierre. Rosie Pierre ke nou tout konnen sou non Rosie toukou. Ebyen Rosie ki se yon bèl aktris nan sinema ayisyèn nan ke nou tout kapab apresye sitou pou wòl ke l konn jwe yo. Ebyen jan n kapab wè l nan foto a la, sa se mennaj Rosie Pierre. Lòt moun ke nou gen ankò se Dènye Dimansyon. Dènye Dimansyon sou bon non l ki rele Simon Esaïe. Ebyen Dènye Dimansyon ki se yon bèl aktè ki konn ban nou anpil plezi e ki toujou jwe wòl li yo trè byen, ki toujou mete lajwa nan kè nou. Ebyen jan n kapab wè l sou foto a la, sa se mennaj Dènye Dimansyon. Jan n kapab wè l sou foto a la, moun yo ki anbrase e moun sa yo k ap mennen yon trè bèl vi. Lòt moun ke nou gen ankò se Faby. Vrè non Faby ki se Fabienne Saint Amour ke nou konnen sou non kout li ki se Faby. Ebyen Faby ki se yon bèl aktris kap evolye nan pwodiksyon Wilmix lan e ki konn jwe wòl li yo trè byen, se yon bèl aktris ki trè anfòm, souvan nou kapab apresye l pou wòl ke l jwe yo e souvan tou nou kapab deteste l pou wòl ke l jwe yo, sitou nan Orpheline nan anpil fanatik deteste l pou wòl kote l jwe vwazin Tercia. Ebyen jan n kapab wè l sou foto a la, sa se mennaj Fabienne Saint Amour. Lòt moun ke nou gen ankò se Yvenson Thelus. Yvenson Thelus ke nou tout konnen sou non atis li ki se Jeff 3 Wa. Ebyen Jeff 3 Wa ki gen yon bèl karyè atistik e se yon bèl aktè reyalizatè alafwa ke nou tout swadizan ta kapab apresye. Ebyen jan n kapab wè l sou foto a la, sa se mennaj Jeff 3 Wa. Lòt moun ke nou gen ankò se Gina. Gina ki se yon bèl aktris ke nou tout konn gade feyton kote l jwe, kote l jwe ladan l e ke l konn jwe wòl li yo trè byen, sitou lontan nan feyton Wilmix Prod yo e annapre nan feyton MK Agency yo e pou kounya ki gen pwòp feyton pa l k ap dewoule sou chanèl li a. Ebyen jan n kapab wè l sou foto a la, sa se mennaj Gina ke anpil nan nou kapab konnen tou ki rele Bwawonn. Lòt moun ke nou gen ankò, se moun nou t ap tann nan. E m rete kwè anpil nan nou gentan al kòmante e di kiyès ke nou panse ki mennaj Jules Jessica Anabelle. Ebyen Jules Jessica Anabelle ke nou tout apresye, anpil fanatik renmen l pou bote l, pou fason l e pou wòl ke l konn jwe nan feyton yo. Ebyen anpil nan nou konn ap poze tèt nou kesyon kiyès ki mennaj Jules Jessica Anabelle, èske se èske se Doktè Dream, èske se Dalonso Philippe, èske se Ricardo Nelson m pa konnen oubyen èske se yon etranje, ebyen mennaj Jules Jessica Anabelle pa lòt ke Dalonso Philippe ke nou tout konnen sou non MK oubyen Maestro Kerwill. Moun sa yo k ap mennen yon bèl e pafèt vi andeyò de sinema ayisyèn nan. Madam, mesye, mèsi paske w te gad videyo a jiska lafen. Bay videyo a yon like si w te apresye l. Abòne a chanèl la si w poko fè sa pou w kapab resevwa tout nouvo videyo yo lè yo lage. Di nan yon kòmantè kiyès ou ta renmen nou pote mennaj yo pou ou ankò e n rete kwè videyo a te satisfè w anpil. Nou ale, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.